poze w, m pral voye Reina al dèyè moun Ketty. Non, sa pa ka ret konsa. Bon, sa pa ret konsa. Kouzin mwen an pa mouri konsa kouzin. Humm. Bonjou cheri. Jiska mentnan genlè w poko janm fè m konfyans toujou, malgre tout sa m fè pou ou yo. Fè konfyans la pa fasil cheri. Men sa k fè sa? M pa konnen. Non, m pa renmen sa, ou ka fè m konfyans, men tout sa m fè pou ou, poko janm ka fè m konfyans toujou. Bon, pou m byen di w, ou konn sa m pral fè pou ou? Kisa cheri? Bon, m pral ouvri yon kanè bank pou ou. M ap mete kòb sou li, bon m konnen w p ap travay, ou pa bezwen nan mete kòb sou li. M ap mete kòb sou li, nenpòt lè m pa la, ou pa bezwen tann mwen vini, ou ka antre sou pran kòb, fè regle afè w. Tankou kanè bank la, ou di si w pa la m ka pran kòb sou li. Tankou w ap annik met kòb la sou kanè a lakay la, tankou depi w pa la m ka al pran kòb sou li? Non, men kòman m ap fè l cheri? Kanè ap lakay lan, epi kòb la ap nan bank la. Ou pa konprann? Ou kanè ap lakay la, kòb la ap nan bank la, sètadi si m bezwen pran kòb fò m soti? Wi, fò w soti. W ap pran kanè a, w ap pran pyès ou epi w soti, w al pran kòb lan. Men, ban m di w cheri, poukisa w pa t fè yon bwat sekrè pito? Bwat sekrè la t ap pi bon. Si w pa la, m ka annik pran yon kouto m ouvè bwat sekrè a epi m pran kòb ladan l. Pa gen bagay sa, fè bwat sekrè pa alamòd ankò cheri, kounye a se kanè k ap pale. Afè bay moun ki pral jere kòb pou nou cheri, talè moun yo entèlijan moun sa yo ye, talè yo ap pran nan kòb ou, bwat sekrè a t ap pi bon. Ou pa bezwen okipe w, pa bezwen okipe w bagay sa, depi w gen dwa sinyati sou li ou ka al pran l, pa gen bagay sa, moun p ap konn afè w de bagay konsa. Bon ok cheri, kòm e ou menm, depi w fin pale avè m ou fini tou cheri. Yo dat sa w di w ap tann yon moun ou pa rele moun nan cheri. E vre sa m fè, m fè sa cheri. Oh, kouzin. Kouzin. Kòman, oh, sa fè lontan m pa wè w wi. Ah, nèg la, kòman w ye la? Ah, depi m wè w vin la, ki bò k voye w vin la? Ah, kouzin, pase m vin wè w. W ap chita? Non, m p ap chita non, kouzin, m p ap chita. Ou konnen m fenk vin nan kay la, m poko achte kèk bagay, m pa gen chèz non, la. Ok. Non, kouzin, m bon la, se pwòl m pase vin di w la, kouzin. Sa l ye la? M santi m kontraye, kouzin. Sa l ye? Kouzin, sa w konnen k pase? Avanyè m ap pase sou plas sa la, kouri m al lakay mwen, mwen rankontre, ou konnen Reina mouri, Reina poko menm gen yon mwa mouri. Bon, vwazin nèg li a k ap damou a yon fanm. Manti w fè. Reina fenk mouri an, byen ke ou konnen mwen avè l nou pa t alèz, ou sonje ti wounou te toujou genyen. Ya, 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 men kouzin. Men. Sa pa senp. Nèg la rete ap damou, anbrase a yon bèl grimèl. Non bagay sa enposib, gason ayisyen pa respekte pitit moun. Kouzin, Bagay sa enposib. Wè jan Lena mouri an genlè misye t manjel. E mwen menm, Nicolas Dolo konn kiyès mwen ye. Oh oh! M pral pran Hey! pou m ranje tout bagay cheri. Nèg sa poko konn nan ki fanmi l antre. Nèg sa poko konn a kiyès l annafè. Kouzin pa m nan, fò n al rele Reina. Mwen menm m pral rele l lè k ap tounen. Kouzin sa poko ka fèt kounya. Pase fò l gen 1 an 1 jou. Kounya la, lè dat sa fin konpli, mwen menm m pral rezoud tout bagay. Men mwen poze w, m pral voye Reina al dèyè moun Ketty. Non, sa pa ka ret konsa. Bon, kouzin, sa pa ka ret konsa. Oh wi. Mèkredi, mèkredi si Dye n ap pale. Granmoun ret granmoun. Granmoun ret granmoun. Granmoun ret granmoun. Lakou granmoun pa konn kite. Granmoun ret granmoun. Wi, lakou granmoun pa konn kite. N ap pale. Ok. cheri, sa k ap fèt? Antre, antre, chita non. Sa k ap fèt la? Ou la? Grangou m grangou la, yon ti manje m ap ba, dat m pa wè w. Ah, m la pitit, ou konnen. Grangou m grangou la. De tout fason, m pa vin pou m rete non, yon ti tripotay m vin ba w pitit. Kisa? Yon ti tripotay m vin ba w. Fè m pase. Ey, ban m di w. E, mwen m konnen m pa renmen pale san prèv, men de tout fason m ap eksplike w yon bagay. Tan m te sou Las Americas nan pisin nan. Ou t ap byen pase. Ki byen pase sa pitit? Poukò mwen m t ap pran yon grenn byè? Poukò mwen m t ap pran yon grenn byè? M wè kouzen w lan, patnè k te ansanm avèk kouzen w an k mouri an. Sa k pase? Poukò m wè misye avèk yon bèl ti grimèl ap byen pase? Lè m wè sa, m di, kèt mesye, Jan Nikola zanmi m depi lontan, m pa ka pa di l sa. E pa vre, Kati. Waw, ou konnen m pa renmen pale san prèv. Konbyen tan? M pral apwouve w sa m di a. M fè foto yo. Kisa w fè? Bon, men foto yo w ap pale. Men foto yo wi. Sa e pa kòk letan? Sa se misye vre wi. Gad ti bab la. Non sa. Oh! Twò dye manti. Ok. Sa fè mal men fò ann chita, nou chita. Sa k fè w pa wè m pi souvan, se paske m pa ret nan menm zòn nan ankò menn. M pa ret nan menm zòn nan. Monchè, fò m di w sa tou menn. Malgre m pa t twò renmen fi an pou ou, men m pa t swete kòmsi sa te rive konsa. Èske w konprann? Men antoulèka, se Bondye ki bay, se Bondye ki pran. Men, sèl sa m ap di w, m tande ti pawòl ap pale agoch adwat. Ou konnen mwen menm, antèn mwen wo. Fò w pridan avè fanmi fanm nan. Pase fanm nan gon kouzen m pa bezwen site non, w ap gentan sou men w. Misye e pa nèg ki gen bon kè non. Ah, dayè, nou sot menm kote, ou konn sa m, ou konn parabòl, ou konprann parabòl m ba w a. Se pa nèg ki gen bon kè. Monchè, pou byen di w menn, m tande. Fò w pridan de zanmi w ap fè isi, baz. Fò w pridan. M tande tout pawòl k ap pale yo, menn. M tande tout pawòl k ap pale yo. Men monchè, baz, m toujou panse avèk fanm nan. Ou konnen m pa nan menm ka la, ou konnen m gen yon lòt fanm. Ou konnen m ap di w sa, Jeff. Ou konnen se yon nèg ki entèlijan. Fò w mennen m. Oh! Paske fò w mennen m pou m al konn kiyès fanm nan ye pase m prèske konn tout fanm nan Sendomeng. Èske se yon pye lejè oubyen kisa l ye? M ap rele w pou m mennen w. Ou pa ka fin kite fanm sa epi pou w al nan yon akrena. Non, woy, Jeff, bon fanm nan, yon kanè bank li pral fè avè m la wi. Men, fò w pa bliye kòk. Fanm isi e bèt ki engra, ou gen dwa wè fanm nan kòmanse pi devan avè w, ou wè li vin bagay. Olye ou mete non l, ou ka mete non m sou li pito. Men, ou gen lespri vre. Ah, pase fò w konnen, nou pase mizè nou ansanm. M pa ka trayi w. Fò nou reyisi ansanm tou. Fò nou reyisi ansanm. Fanm nan ka fè kanè a pou ou, di cheri, ou konnen ou gen lòt kanè, ban m mete non on kouzen m. Ou konprann sa m vle di w la? L ap kontan, li renmen tout sa m di l l ap dakò. Anben, mete non m, ou konn poukisa? Paske ou gen dwa gen yon ti lafyè visye, ou ka gen yon kont a fanm nan tou, li deside pou l pran kanè l. Men ou pa ka gen kont avè m pou m pran kanè w. Ou fin pale monchè. Èske ou konprann? Kanè w ret kanè w. Paske ou wè depi fanm nan ba w, depi fanm nan ba w, menm lè w wè l kòmanse konsa avè w, pi devan, li pral trete w kòmsi yon lòt jan. Ou fin pale. Paske l ap wè e li k ap ba w. Bon kanè a e sou non mwen menm avè w l ap fèt. Wi, sou non nou toulède a. Kounye a la menm, nenpòt ti pwoblèm ou ta genyen, pa egzanp wi, nou pa nèg k ap gen pwoblèm gras a Dye. Tankou si w pa ka al sou kanè a, ou gen dwa rele m Jeff, pran 200 dola mwen, m al pran l sou kanè a. Epi e mwen fanmi w isi. Ou fin pale monchè, ou fin pale. Monchè, twòp betiz. M ap di fanm nan konsa, m gon yon zanmi m, yon bon frè m. M ap vini voye foto paspò m, pyès mwen ba ou, w ap fè tout bagay. Ou fin pale. Ou tande? Ou fin pale, Jeff. Pandan w ap di sa, an tou al fè fotokopye paspò a. Ou fin pale, pa gen. Toujou mache a pyès ou pou lapolis pa ba w pwoblèm. Pa betize monchè, pa betize monchè, pa ranse monchè. Men jan m renmen w. Jan m renmen w. Men ou ka pa bliye mizè n pase ansanm. Ou bliye ou menm. N ap mouri ansanm. Kouzin mwen an pa mouri konsa kouzin. Humm! M te di w sa, jodi mèkredi a, m ap voye Reina al chache moun ki tiye l la. Humm! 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 Wè mwen menm, kouzin. Jodi a fò m gen repons Reina. Non fò n jwenn repons. Humm! Nan non bitasyon yo, nan non ginen yo, fò n jwenn repons. Fò nou jwenn repons. Oh wi. Kouzin mwen an te twò enpòtan pou mwen. Wi. M al fè tout bagay. Li pa ka pase konsa vre. Non. Di tout sa w ap di isit. Wè sa kouzin, al depoze l nan kav. Reina pral pase vizite moun ki tiye l la. Epi fò m gen repons. Ok kouzen, kay granmoun gen lòd. Menm pase al devan pòt kay granmoun nan. Se sa l ye kouzen. Ale pa gad dèyè. Epi fè tout sa m di w. Ok kouzen. Ok? Ok. N ap tann rezilta. Kay granmoun gen lòd.